Bonswa tout moun, depandaman de lè nou pral gade ti videyo sa. Deja, se toujou yon plezi pou mwen, pou mwen retwouve nou sou chanèl sa ki se Rose Leida. Deja m ap di mèsi avèk ou menm ki pran san w, ki pran tan w, ki deja pran tout dispozisyon pou al tande ti videyo sa, m panse ki vrèman enpòtan e ke m panse w ap renmen anpil, anpil. Ou menm ki poko abòne avèk chanèl la, m ap mande w pou fè sa kounya. E ou menm ki deja fè sa, m ap mande w pou envite fanmi w, envite zanmi w vin abòne avèk nou. M panse se youn nan meyè fason ou kapab nòmalman ankouraje m de sa m ap fè a. Videyo jodi a, se pou m montre w kòman ou kapab sèvi avèk telefòn ou avèk yon sèl men. Tankou pa egzanp, si toutfwa w ta gen yon men w ki gen pwoblèm, swa ou fè yon frakti ladan l, epi ou gen difikilte pou sèvi avèk li, pou sèvi avèk telefòn ou, tankou pa egzanp, lè w kenbe telefòn nan avèk yon sèl men, epi gen kote nan telefòn nan men w pa ka rive. M vin montre w kòman ou kapab sèvi avèk li byen alèz, kote ke a nenpòt kote ou kenbe telefòn nan w ap ka sèvi avèk li. Deja pou fè sa, w ap bezwen yon aplikasyon k ap pèmèt ou e jwenn avèk nenpòt aplikasyon. Tankou pa egzanp, si w ap gade la, mwen telefòn mwen nan men m kenbe l avèk men dwat, epi si ta pa egzanp m vle ouvri WhatsApp, e poutan WhatsApp jis anlè la, epi men goch mwen gen pwoblèm, m pa ka sèvi avèk li. Pou m rive nan WhatsApp, l ap mande fòk mwen desann telefòn nan pou m ka menm ka rive ladan l. Jodi a m pral prezante w yon aplikasyon e ke w ap ka toujou kenbe telefòn nan nan fason ou dwe kenbe l, epi w ap ouvri WhatsApp nòmalman. Deja pou fè sa, ou prale nan Play Store. Lè w rive nan Play Store, ok, nòmalman, lè w fin ouvri Play Store, epi ou pral nan ba de rechèch la, w ap ekri e bout non sa ou wè la, sa se non aplikasyon an, ou pral nan ba de rechèch la, w ap ekri l. Pa bliye w ap jwenn link aplikasyon an nan deskripsyon videyo a paske m ap mete l la pou ou, pou w kapab nòmalman download aplikasyon an pi fasil. Otomatikman aplikasyon an fin download, w ap klike sou ouvrir. Ok. Otomatikman w klike sou ouvri, ou pral la, w ap pral nan ti kazye sa la, kote ki make Accessibility Setting, w ap klike sou li. Ok. Lè w fin klike sou li, ou prale la, ou pral nan sèvis, enstale. Ok. Lè w fin klike sou sèvis enstale, w ap desann anba la kote ki make Reachability Cursor, epi w ap klike sou li. Epi w ap klike sou aktive. Epi w klike sou ok. Epi la ou retounen dèyè. Ou retounen dèyè ankò. Ou retounen dèyè ankò. Epi la ou peze continue. Ok. Otomatikman ou fin klike sou continue, epi la ou pral klike sou tips. Ok. Non, eskize, se pa tips. W ap klike sou swipe pad. Ok. Si w ap gade la, w ap wè pandan w fin klike sou li a, w ap wè tou de bò sa yo la, li gen yon limyè. W ap wè li gen de ba wouj ki pase nan chak bò yo. Ok. Kisa w ap fè? Ou prale la kote ki make size la, ou klike sou size pou agrandi l. W ap avanse, avanse l, avanse pwen an. Ok, tankou pa egzanp, mete l 30. Epi m klike sou down. Ok. Nòmalman, la tout bagay mwen deja ok. M ap retounen dèyè nèt nan meni telefòn nan. Ok. La kounya, kisa m bezwen, tankou pa egzanp, si w ap gade la, w ap wè, e si m vle ouvri Play Store, kisa m ap fè? Mwen prale nan arebò telefòn mwen, swa bò dwat oubyen bò goch, epi m ap pase dwèt mwen. Otomatikman m pase dwèt mwen, si w ap gade la, w ap wè yon boul ki anba men m, epi li genyen yon ti boul anlè. Sa m ap fè? M ap pran ti boul la, m pral mete l sou Play Store. Lè m fin mete l sou Play Store, epi m klike kote m te met dwèt mwen deja sou gran boul la. Ok, m klike sou li. Epi nòmalman w ap gade, w ap wè Play Store li menm li ouvri. Sa vle di ke san m p ap bezwen al lonje dwèt mwen anlè konsa, epi m ap just pase dwèt mwen swa bò goch oubyen bò dwat telefòn nan, m rale l vini, lè m fin rale l vini, epi m dirije l, m dirije l sou aplikasyon m vle ouvri a, sou kèlkeswa sa l ye a, ou konprann? M fin dirije l, eskize, sa se mesaj WhatsApp, ok. M vle ouvri Play Music, ok. M dirije sou Play Music epi m klike. Epi nòmalman Play Music li menm li ouvri. Otomatikman m fin sèvi avè l pou m retire l sou ekran telefòn nan, m just klike sou bouton nan mitan epi nòmalman li sòti. Tankou pa egzanp si m vle desann anlè a, m just monte l anlè la. Epi lè m fin monte l la, epi m klike, otomatikman m fin klike. M klike 2 fwa, byen rapid, epi li desann anlè a ban mwen nòmalman. Pa bliye, w ap jwenn link aplikasyon an nan deskripsyon videyo a. M ap di mèsi avèk ou menm ki te pran san w, ki te pran tan w pou gade ti videyo sa. E m panse ke w ap renmen anpil, anpil. E m ap mande w pou pataje ti videyo sou WhatsApp, sou Facebook, sou Instagram pou plis moun kapab wè yo. Epi pa bliye mezanmi abòne, abòne avèk chanèl la.